Pastè Job Fenelon gen yon pitit fi l, videyo l pran lari kote l ap bo avèk yon ti rasta. Pandan y ap fè ti womans yo, ti rasta rale telefòn li l ap filme, l ap bay demwazèl la ti tap nan dèyè, demwazèl la ap danse, l ap souke kò l. E demwazèl la ap bo jenòm nan. Aprè videyo sila fin viral sou rezo sosyal yo, men pastè Job sòti sou silans li. Pastè Job fè konnen li pap mouri pou pitit. Timoun yo deside pran move wout lan l ap kite yo ale. Paske li fè edikasyon pitit li. Li di pitit li, si tout fwa ou chwazi fè chimen sa a, men ki kote l ap mennen w. Si ou chwazi fè chimen sa a, men ki kote l ap mennen w. Men si nan de wout li mete devan w yo, ou chwazi pran movèz wout la, nenpòt sa k rive w, li pa responsab. Depi w gen plis ke 18 an, ou ka asime responsabilite w. Sa k fè bagay lan pale konsa? Se paske se pitit Pastè Job, Fenelon. Eske se videyo entim demwazèl la ki pran lari? Non. Se pa videyo l ki pran lari. Se bo l ap bo avèk jenòm nan. Men kwè m si nou vle. Videyo sa a pran lari, se jenòm nan ki ta pou pibliye l si tout fwa se pa pèdi telefòn li pèdi. Ou pa ka pral fè lanmou avèk mennaj ou. Pandan w ap fè lanmou avèk mennaj ou, ou rale telefòn w ap filme. Depi nou wè medam, nou wè pandan n ap fè lanmou avèk mennaj nou, mennaj nou rale telefòn l ap filme konnen nèg la gen yon bagay dèyè tèt li. Nèg ki renmen nou tout bon de tou kè a, li p ap rale telefòn pou l ap filme nan moman n ap enjoy nou an. Se yon moman ki vrèman enpòtan pou nou. Wi telefòn enpòtan men se pa nan moman sa a. Sa pou fè telefòn nan. Nou fè lanmou, nou flanbe, nou toule de dous, mèsi cheri, mèsi manmi, mèsi papi, yonn anbrase lòt, epi chak moun fè chimen yo. M te kontan jan w te fè l la. M te renmen jan w te fè l la. Epi that's it. Afè kesyon rale telefòn, bagay sa a fòk nou pa pran ladan l, nou wè valè moun ki viktim. Ann tande e gade Pastè Job. M di m pap mouri pou pitit mwen menm. Paske gen pafwa nou di langaj mwen dwòl, gen pafwa nou di langaj mwen vilgè, gen pafwa nou di m bagay sesi, gen pafwa nou di m pa respekte moun. Men nou pa vle verite a. Nou pa vle lè moun pale verite a. Men menm moun ki pa dakò verite a, lè bagay mal la pase, se menm li menm ankò ki pwal kanpe pou l pale anpil. Donk, frè m ak sè m yo, mwen kontan pou m t avèk nou. Mwen renmen nou anpil. Ede m voye zye donk sou timoun yo. Ede m jere yo. M mande nou sa. Priye pou yo, pou yo genyen matirite, pou yo genyen konviksyon, pou yo konn kòman pou yo konpòte yo nan sosyete a, paske madanm mwen, yo wè jan l fonksyone, mwen menm yo wè jan m ap fonksyone, yo wè l, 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 yo wè l. Nou wè kòman m ap goumen avèk jèn legliz lan, m takle yo, m takle yo, m takle yo, m takle yo, men pa m nan se sou chè legliz la m al reprimande l. Bon wè, bon, si timoun sa a rive fè yon dezòd, alò kounye a la, ou pa wè, ou pa, ou pa wè, ou pa wè se yon demon k pouse l. Enben li menm, l a vin rann kont pou l di, videyo l wè, videyo k sou rezo a, l a va di poukisa l fè l, kiyès ki fè l fè l, nan ki kontèks li fè l, èske se views l ap chèche, èske se, èske kòm, kòm peyi an se bagay sal la donk yo pibliye, èske se yon popilarite donk y ap chèche ki fè yo fè l, donk kisa y ap chèche ki fè yo fè l. M renmen nou anpil, m renmen nou. M konnen ke gen anpil moun donk ki souvan santi ke lavi yo boulvèse e gen anpil moun donk ki non boubou gen anpil moun donk ki souvan fè anpil efò nan vi yo men yo pa janm ka reyisi yo pa janm ka fè siksè. Ou konn rezon an, se paske moun sa yo se pa moun donk ki eksperimante donk nan lagè, dans le combat spirituel. Paske tande byen, mwen toujou di sa, se sèlman le salut donk ki gratis. Apre sa, pa gen anyen ankò nan vi an donk ki gratis. Donk tout sa ke ou bezwen nan vi an, fò w batay. E pa bliye ke Satan. M wè depi ke 18 ans sa rantre la m wè gon kè kontan m pa konn poukisa. Eksplike m. Bon, sèl sa m ka di se paske s on laj ke m t ap tann. Paske li enpòtan, li enpòtan nan vi m. M wè kòmsi atravè laj la m pral fin pran depandans mwen nèt. Sa vle di kounya ou ka renmen? Non, m pa di sa. Anmwee! Tande wi le pèp. M konnen w renmen le zen. Tande wi. Kounya di moun yo mèsi. Legliz Bondye beni nou. Leve men w anlè edem kriye beniswa letènèl. Edem kriye mèsi senyè. Amèn donk jan papi di a yè Bondye pèmèt mwen pran 1 an de plis fè ke m gen 18 an. Alò m trè kontan. M ap remèsye chak grenn moun ki te swete m jwayez anivèsè. Mèsi pou chak grenn moun ki te kontribye pou ke fèt la te pase byen. Donk m ap di m renmen nou anpil. M renmen nou anpil e pandan 2 minit m ap pran sèlman pou m chante pou m di Bondye mèsi. Paske an depi de tout sa k pase, an depi de tout pyèj, pwazon ki te prepare, Bondye epanye m, li pa kite m viktim nan anyen. Pou sa m ap di l mèsi e nou menm tou si nou konn chan, nou ka ede m chante l an signe d'action de grâce à l'Eternel. M ap leve men m fè Bondye santi jan m rekonesan. Pou levanjil ke m ap tande san m pa peye. Non, non, non. Se pa lajan. Gon pakèt madan marye nan asanble a. Lè w gen pwoblèm avèk mari w, jere pwoblèm nan. Pa al sou Facebook, pa al sou TikTok pou w al tande yon seri de vakabon k ap bay konsèy sou fwaye pandan ke yo pa gen fwaye. Yon seri de vakabon k ap pale de fwaye sou TikTok, sou Facebook pandan ke yo menm yo pa gen fwaye. Yon seri de vanipye k ap bay moun men kòman pou viv a madanm. Kot madanm ay li menm? Ou bezwen vin pale de fwaye, vin avèk madanm aw, vin avèk pitit aw. On seri de nèg ki mache fè pitit nan tout raje a. Epi yap vin bay moun konsèy pou fwaye. Medam lè nou gen pwoblèm avèk mari nou, rezoud pwoblèm nan. Pa al pran konsèy nèg sou tiktok, sou facebook kap radote pandan ke li li pa menm konn sa lap di a. Yo fè tankou yo santimantal pandan ke bourik yo ye. M voye mesaj la ban nou wi. Apa y tande yon nèg kap di oh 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 fò madanm sesi, fò madanm sela, fò mari sesi, ou gen madanm ou menm. Ou wè Nayili ta fè yon bagay ke w pa renmen, rele l. Di e pa pitit pastè Job la? Sa w ap fè la? E pa avèk lòt moun pou al pale l mal. Gen nan nou se konsa n ye wi. Pitit pa nou, nou pa wè sa l ap fè yo. Men je n fikse sou pitit pastè a. On pakèt nan nou se ipokrit nou ye. Kòmsi se pitit pa pastè a sèlman ki ka pa fè erè. Sa vle di pitit pastè a pa janm dwe fè erè. Men pitit pa nou menm, l ap hey! Sa vle di, pitit pa nou an menm. Sa vle di, tande byen, pitit pastè a sèlman k pral nan syèl, pitit pa w la tou li pa prale. Gen nan nou, nou pa wè pitit pa nou kisa l ap fè ki mal. Men depi se pitit pastè a, woy, pitit pastè a pa konvèti. Men pa w la ap bwè kleren. Pa w la ap fimen. Pitit pa w la, Ou pa ka pale avè l, l ap antre, l ap soti 9 è pou 4 è di maten. Sa pa yon pwoblèm. Men ti pitit pa pastè a, yon ti zong wozle, woy gad pitit pastè a. Ou wè ki nivo ipokrizi a ye anndan legliz. Ta gen malè, yo wè yon ti lès nan tèt pitit pastè a. Woy chite! Men pandan ke pitit pa ou a menm, yo mete grèf la rive la. Pastè Job, sa l di a se vre. Li pa pral mouri pou pitit. Li fè edikasyon pitit li. Li pale avèk pitit li souvan. Li di pitit mwen yo, kenbe sa nan kran nou. Chimen sa, si tout fwa nou chwazi fè l, men ki kote l ap mennen nou. Chimen sa, si n chwazi fè l, men ki kote l ap mennen nou. Si m te nou menm, m t ap chwazi chimen sa pito. Men si w pale avèk timoun yo, yo pa tande w, yo deside fè afè pa yo, Sa w ka fè? Ou pa ka fè anyen. Wi, ou pral wont demen. Men, manman ak papa fè pitit, yo pa fè santiman pitit. Wi, fòk timoun yo renmen, fòk yo enjoy yo, men dèfwa, yo konn tonbe sou yon move grenn. Demwazèl la gen plis ke 18 an. 2024, Li fete 18 an. Pou kounya, li ta sipoze gen 20 an oubyen prèske gen 20 an. Li ka pran responsabilite l. N ap wè nan dènye videyo a, pastè a fè konnen toujou renmen pitit nou, menm si yo fè kèk erè. Men, se san k ap koule nan venn yo. Li menm bò kote pa l, li ankouraje pitit li. Nou pa ka jete yo. Nou pa ka rejte yo nan sosyete a lè yo fè yon erè. Se imen yo ye. Men, fòk nou toujou pale avèk pitit nou. Wi sa fè pastè Job mal anpil. Li pa t panse si l t ap nan sitiyasyon sa a jodi a, pou l t ap moute rezo, pou l vin nan rakonte kisa ki rive pitit li. Men pitit pastè Job yo. Tout moun ki gen pitit, ki pral tande e gade la, toujou pale avèk pitit nou. Montre yo kisa ki gen deyò a, e deyò a pa bon, deyò a pyeje. Dèfwa, moun ou panse ki renmen w lan, li pa renmen w vre. Se li menm ki trayi nou. M ap di n sa ankò yn fwa, mèdam, lè n renmen avèk yon gason, lè n pwale nan relasyon seksyèl avè l, entèdi telefòn. Nan moman an, se moman pou n pale, se moman pou n fè ti afè nou, se pa moman pou n ap itilize telefòn. Depi w tande telefòn mete pye, monchè telefòn ka trayi n yon jou. Gen de videyo, yo ka rete konsa, yo pran rezo pou yo. Gen de bagay pou yo pa fèt, ou evite yo. Ou evite yo. Depi w depoze telefòn, ou pa al nan telefòn, ou pa fè foto, ou pa fè videyo, l ap difisil pou m pa di enposib pou w avili. Wi, fanm nan, gason an ka leve yon bo jou, yo di men sa w te fè, men sa w te fè. Men, li p ap gen foto, li p ap gen videyo. Fè l konsa, l ap pi bon pou nou. E gen de imaj ki sou rezo yo. Tout tan rezo yo egziste, y ap toujou la. E menm lè rezo yo pa ta egziste ankò, moun ki t ap konsome jan de imaj sa yo, a chak fwa yo wè w, yo wè pitit ou, yo wè pitit a pitit ou, sitou si moun sa gon hèn kontre fanmi sa, l ap itilize pawòl sa yo kont nou. Kounye a ou pral mande manman ak papa eksplikasyon de sa entèl te di e te di w yo. Kounye a manman ak papa pral oblije nan rakonte. Men pou n pa nan rakonte, fòk nou evite itilize telefòn nan moman nou pral enjoy nou. Voye foto Peyiba, voye foto Papito, videyo Peyiba, videyo Papito, pa fè yo. Rele sou apèl videyo. Petèt omwen paske depi se relasyon long distans, l ap toujou konsa. Fòk gen ti apèl videyo. Fòk nou wè kòman Papito ye. Fòk nou wè kòman manman Mita ye. Medam, m ap konseye nou ankò yon fwa, fòk nou pridan. Moun nou konn panse ki renmen nou anpil anpil la, se detwi li vin detwi nou. Li vin fè yon kou pou l ale, li vin trayi w. Mwen menm, m p ap padone ti rasta. Sa k fè m p ap padone ti rasta, n ap wè demwazèl la, li pa t gen telefòn. Nan moman yo t ap enjoy yo a. Se ti rasta ki te rale telefòn, telefòn nan se nan men ti rasta l te ye. Nou panse si ti rasta pa t itilize telefòn, pastè Jòb t ap vin nan rakonte jounen jodi a, videyo pitit fi l t ap viral sou rezo yo, malerezman, imaj li pibliye sou rezo sosyal yo, men ki pa ki pa two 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 egzajere, paske se pa pati entim li ki pran rezo, se kote l ap bo, tout moun kapab bo avèk yon moun. Ki pa ki pa anyen, men li pa t sipoze fèt.